Nou konn sa l ye deja, se zanmi pa nou Juliette César ki antre lakay nou ak yon nouvo videyo pou nou. Deja mwen di yon gran mèsi ansanm avèk chacun de nou menm ki toujou pran le tan et le soin pou kapab abòne ansanm avèk chanèl la e lage yon kòmantè e ki toujou voye yon moun vin abòne ansanm avèk chanèl la. Mwen gen yon lanmou Julie pou nou, mèsi anpil pou fason nou kontinye ap sipòte mwen. Brèf, nou prale trè kout avèk videyo a. Nou konnen yè se te pitit Fednaelle ansanm avèk Strong e Nissa, pitit fi yo ki t ap fete yè. Gen anpil moun ki t ap renmen konnen èske Strong di Ricardo Nelson èske li te prezan nan fèt pitit fi li an ak si li pa t prezan. Nou konnen nan mwa ki te pase yo, se te fèt Fednaelle, li pa t fè Fednaelle okenn swè, but tout moun, tout piblik la t ap gad sa. Tout kwen, tout moun t ap tcheke, e Strong pa t janm e swete Fednaelle bòn fèt. E li remake li t ap twouve sa endiferan pou yè se te gwo fèt pitit fi li, epi pou l ta wè l ta rete endiferan konsa pou li pa ta reprezante nan fèt la, but wi, yè Ricardo Nelson te fè ak de prezans li ansanm avèk tout Jenny Queen nan fèt pitit fi yo a ki se Nissa. Ok, kòman fè pou yon moun ta gen yon osi trè joli pitit fi konsa epi pou li ta ap fete, epi pou papa pa ta ka fè aparisyon nan fèt la, but sa t ap un peu raz. E Ricardo Nelson pa t gade sou sa, but li te fè aparisyon nan fèt la. Epi tou nou konnen tout Jenny Queen ansanm avèk Strong, yo toujou ansanm. Wi, yo toujou ansanm, but e Jenny Queen toujou ap poste foto li menm ansanm avèk Strong sou stati Instagram li, but lè li ap poste foto sa yo, li toujou gon ti emoji, yon ti emoji, yon ti emoji mètdam l ap lage, je ne sais pas pourquoi. But wi, yo toujou ansanm, e sa m vle konprann, on dirait que moun sa yo gen, yo menm gen tou pou yo ta marye, sa ou menm ki pa ta renmen pèdi anyen de tout sa ki ap poste sou chanèl la, de tout sa ki ap fèt sou chanèl la, m mande w tanpri, peze ti klòch de notifikasyon an pou a chak videyo ke mwen poste pou se premye moun ki toujou okouran de tout sa ke mwen poste yo. Ya, nou kapab wè nan foto sa, se te konsa, e yo te Jenny Queen ansanm avèk tout Mesye Strong, di Ricardo Nelson, se konsa yo te reprezante nan fèt la, wi, mesye dam yo te ale nan fèt la. Di mwen nan kòmantè, èske Strong li pa t gen nil rezon pou li te reprezante nan fèt la? Wi, li te gen tout dwa l pou li te reprezante nan fèt la, paske se pitit fi li ki te ap fete a, but si li pa t fè aparisyon li nan fèt la, but piblik lan t ap leve dèyè l e t ap gen anpil, anpil, anpil kritik de sa. Enben wi, li te prezan. Li te prezan ansanm avèk tout future madanm li, ki se Jenny Queen. Jenny Queen. Ti penbèch la. Mezanmi, m konnen nou pral lapide m, wi, tanpri pa lapide m non. Gade videyo a nèt, timoun, piga nou lapide m. Ok, but se tout sa mwen te vin pataje ansanm avèk nou, timoun mwen yo, cheri m yo, bebe m yo, mes amours de moi. M ap mande w tanpri ou menm ki poko gade, ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, e ki rive jiske la ansanm avèk videyo sa, pa pase sou chanèl la san ke ou pa bay videyo sa yon like, e san ke tou ou pa abòne ansanm avèk chanèl la. Ok, ret branche pou yon pi bèl videyo k ap vini. Deja gen anpil bagay ki prepare ki nan wout k ap vini. E tou deja nou konnen ke Fednaelle gen yon trè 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 joli lion ansanm avèk li kounye a, but Fednaelle pa selibatè ankò paske li gen yon lion ki akonpanye li. Ok guys, m panse nou tout deja konnen kiyès ki mennaj Fednaelle nan moman, but m panse anpil nan nou konn sa. Anpil, anpil nan nou konn sa, but ok, m pa fè twòp kòmantè, se la m chwazi mete fen ansanm avèk ti videyo sa. Abòne ansanm avèk chanèl la, se inik fason nou kapab ede m grandi. Bye bye, epi n ap rewè ankò nan yon trè pwochèn videyo. Bye!